Byenvini sou chanèl la, jodi a nou pote yon lòt videyo pou ou kote nou pral pale de yon lòt YouTuber. Anvan nou kòmanse pale de YouTuber sa n ap mande w tanpri abòne avèk chanèl la, aktive klòch notifikasyon pou te ka resevwa tout videyo nou lage sou chanèl la. N ap di w rete branche, n ap tounen aprè yon ti poz. Nou retounen pou n te kapab pale w de YouTuber sa jan m te gentan di w sa depi nan entwodiksyon videyo a. YouTuber sa ke nou pral pale w la se yon YouTuber m te ka di ki tèlman fè hit an Ayiti ke prèske tout moun konn paske gen anpil moun k ap swiv li sou YouTube e gen anpil moun k ap swiv li sou Instagram e YouTuber sa li nome Ricardo Nelson. Ricardo Nelson ta pral ouvè chanèl li le 25 novanm 2011. Ant 25 novanm 2011 avèk 2020, sa bay chanèl la 9 an. E li ta pral poste 538 videyo diran tout ane sa yo ki sot pase a la. E pandan tout tan sa, pandan tout videyo sa yo lage a, li jenere 370 K abòne. Sa vle di li jenere plis de 370 mil abòne. Chanèl sa ta pral jenere plis de 150 milyon vi sou YouTube. Pou n te ka pli presize, chanèl sa genyen 152 912 752 vi aktyèlman la. E sou anpil lòt chanèl nou ka remake gen anpil chanèl ki genyen dè milyon de view. E chanèl Strong nan, se yon chanèl nou te ka di kote li gen videyo li ki arive genyen plis de milyon view. Li gen yon videyo ke li te lage sou chanèl li a ki rele Maman M'arrache l'avenir, ki se nimewo 6 lan, ki se te fen feyton an tou, e videyo sa ta pral jenere plis de 2 milyon vi sou chanèl li a. Pandan Strong te gentan lage tout videyo sa yo, ke li te lage tout bèl feyton sa yo, e si w poko gade Je suis enceinte lan ki te kapab fè l vin yon vrè star, ke m te ka di Je suis enceinte lan ki fè li vin konnen sa k sinema a vre, ke l vin bay sinema plis enpòtans, e aktyèlman la li vin konsakre tèt li avèk sinema. E aktyèlman la li gen yon feyton ki an kou ki rele Le Secret, sa se yon mini seri li ye, si w poko gade l, n ap mande w pou w al gade li silvouplè. YouTube m te ka di se yon sòt de travay li ye. Ou ka wè moun nan chita lakay li l ap janm fè anyen. Chak jou li poste videyo, l ap poste videyo, se kòmsi l ap travay. Gen anpil moun ki arive fè anpil kòb, gen moun ki ka menm arive milyonè sou YouTube. E chak mwa YouTube voye yon ranson ba yo. E chak mwa tou, YouTube voye yon ranson bay chanèl Strong nan ki se yon chanèl ki monetize. Yon chanèl ki monetize se yon chanèl ki kapab resevwa lajan, se yon chanèl ke YouTube konsidere etan yon patnè YouTube. E chanèl li a, chak mwa, li fè plis ke 200, 2000 dola, eskize m, li fè plis ke 2000 dola, ki ka rive nan plis de 33 mil dola. Sa vle di, li fè antre 2000 dola avèk 33 mil dola chak mwa. Sa vle di, swa mwa sa li ka fè 2000 dola, li fè 3000 dola, li fè 4000 dola, li fè 5000 dola. Sa varye selon videyo li lage, paske YouTube peye moun pa videyo. YouTube pa peye moun pa abòne oubyen pa dire de vizyonaj, men li plis peye ou pa view. Lè moun nan ap fè piblikasyon pou l te ka gen plis abòne, se jis pou l te ka gen plis spam, pou l te kapab gen plis fans kapab swiv li. Nan tout sa w ap fè, gen yon kòmansman e gen yon fen. Sof Bondye ki pa gen kòmansman e ki pa gen fen. Lè l t ap ouvri chanèl li a, li te ouvri l avèk yon videyo. E videyo sa ki te titre Premye lanmou Strong e Gaël, videyo sa ta pral jenere 370 mil view, plis de 370 mil view, e videyo sa ki te pral lage le 28 novanm 2015, 3 zan ou 4 an m kwè aprè kreyasyon chanèl la. Ou menm ki te rive gad videyo a jiska lafen, nou di w yon gran mèsi, paske lè w rive gad videyo a jiska lafen, ou montre nou ke w renmen nou e ou montre nou ke w renmen travay n ap fè a. Men, pa sèlman montre nou ke w renmen travay n ap fè a pandan w ap gad videyo a, kite yon like, epi tou pa bliye kite yon kòmantè pou di kòman w ta renmen videyo a ye, èske w ta renmen l vin pi bèl, de kiyès ou ta renmen nou pale nan videyo a. E si w ta renmen chanèl la gen plis moun, n ap di w pa bliye pataje videyo yo, pa bliye pataje chanèl la. Lè sa a plis moun ap konnen l. Lè w pataje l a yon fanmi w, yon zanmi w, yon kouzen, yon kouzin, yon matant, yon tonton, lè sa a moun nan kapab konnen chanèl la e l kapab pataje l tou. Lè sa a chanèl la ap avanse. E si w poko abòne avèk chanèl ki rele M Prod a, Home Prod, Si w poko abòne avèk chanèl Home Poz la, n ap mande w pou al abòne w avèk chanèl Home Poz la kounya. Pandan w fin abòne avèk chanèl nou an la, jis al nan barre de recherche la, tape Home Poz e w ap wè l monte. Chanèl sa la bay anpil bèl enfòmasyon ki vrèman enteresan tou. Ou menm si w poko abòne avèk chanèl sa, n ap mande w pou al abòne w avèk chanèl sa kounya la. N ap di w n ap rewè ankò sou menm chanèl sa ki rele Ed Prod.